cheri. Pa di sa m te vle, men chanm nan konfòtab. Chanm ou vrèman bèl. Vrèman? Mèsi. Bon bijou pou sa. Ok. Ou dous m gen bò. Oh, wi, mwen sa, wi, ou dous anpil, cheri. Sa k fè w dous konsa? Oh, nou aprann pa gen bann pa konn pa dous. Ah, di m la. Depi w wè l po nwa. Pa nan fo grimo. Depi w wè nèg la nwa, li gen bann li dous. E mwen, m kòman te wè m, cheri? Oh, m te pase. A yon siwo. Gen lè avèk dous kou lavi de bon sèlman. Gad kòman l blagè. Non, fò m di w bagay la bon. Men antouka, mwen m felisite w osi, cheri. Paske? Paske ou vrèman dous. E mwen santi m byen. Pa panse, mwen santi m renmen w anpil. M byen pran la, m ap di woy. Bagay la bon. Bagay la bon. Bagay la dous. Se trè bien, cheri. Ouais. Ok. Cheri, m gen yon bagay m esplike w. Vrèman? Ann leve chita epi m esplike w fè. Men pa gen pwoblèm non, m vin cheri. Cheri, yon bagay ou pa ta panse, m santi m renmen w. Mwen menm tou. Men, koz m renmen w, sa vin koz m pa ka fè w sekrè, ou konprann sa m di w non? Ok. M gen yon pakèt bagay ki vrèman sekrè anpil pou mwen. Pa avè m cheri, fè m konfyans. Ou konnen m renmen w. M ap di w yo paske m renmen w, dakò? Ou konnen, mari m montre e ou konn wè l ki te mari m nan. Wi, m tande pale de li. E mwen ki te voye di l al touye l wi. E vre? Evens ankò, ou te konnen? Wi, mwen konnen Evens. E mwen ki te touye Evens nan yon restoran. Evens mouri? Bon, m wè Evens lotrejou la. Evens vivan wi. Depi kilè sa fèt? Sa pase bon tan. Vivan wi. Wi. Cheri, sa di m la? Wi. Bon, ou gen de moun sa ou tiye. M wè Noël. Ou pa fè m. Ou wè Noël tou? Wi. Lotrejou m wè l. Men yo pa mouri cheri. Wi. Bon, cheri, si w ban m verite, mwen menm tou m kapab di w kòman ti ga fè mouri. Bon, mwen menm m konplis nan lanmò misye wi. Wi, yo ka twouve sa biza e kouzen m, men jan l te ye sou le chemen l te ye a, m te oblije konplis avèk yon lòt zanmi l ankò. E nou menm ki koz misye mouri. Nan ka sa cheri, m konprann ou, ou menm tou kòm ou eseye konprann mwen. Men ou di ou wè Evens, kounye a la menm mwen menm m wè Noël, Noël pa mouri. Kounye a ou menm ou te kòm ou te koz ti ga mouri sa w panse nou kite peyi a nap kite peyi a paske pou yo pa wè nou paske si moun sa yo vivan yap chèche nou. Bèl ide nou pap ka viv la fè tout krim sa yo la nou pa ka viv la. Tande tande m gen yon kòb sou kanè m m pral chèche li nap kite peyi a sa w panse. Bèl ide sa w fè men banm met tenis mwen epi wa de a kòb la epi wap re wap relem pou nou konn sa nap fè. Ebyen ok map rele w nou prale. Depi m tou al la e degaje w al de a kòb la wi. Pa gen pwoblèm cheri. Ya cheri, demen si Dye vle map rele w lè w sot labank, lè w fin pran kòb la pou nou pran randevou pou nou kite peyi a nou pa ka viv la non. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm map tann apèl ou. Pa gen pwoblèm cheri. E depi m pran kòb la tou map rele w dakò? Wi wi, fè m konnen pou nou planifye pou nou ale pi vit ke posib. Dakò cheri. Nou pap ka viv la. M te kontan moman an wi. N ap pale plis. Ale, pòte w byen. Rele m wi lè w rive. Dakò. Rete, rete. An Bazil te konplis nan lanmò kouzen ankò? Jezi. Antouka, kòm m te ba l tout verite, men m gentan ba l verite, men li menm tou l ban m verite. Kounya la, m ap kite peyi a mwen avè l. M byen renmen l mwen menm, m pa ka kite l pou sa non. Li menm li pa kite m pou sa, m pa ka kite l pou sa. Delay ki mete m nan tout bagay sa yo, Delay. Antouka, Delay pa fin gen tò nèt non. Li pa gen tò non. Paske menm mwen m ta pral menm touye Evens. Evens pa mouri. Menm jan tou l ka panse touye nou epi nou l pa mouri. Si l rele m m ap pale avè l wi. M ap pale avè l. Dayè tout moun ka fè erè. Mwen m fè erè tou. Antouka m ap kite peyi a wi. Ouf. Bondye sèvi m wè sa m ka fè la pou m kouche. Ale, m al dòmi. Yo, Bruno men. Yo fè m konnen kiyès ki trèt nan baz la. Sèlman, yo fè m konnen kiyès ki trèt nan baz la. Mwen m si yon nèg trèt mwen baz, m pa kache pale l, se li k ap wè l, oke. Se li k ap wè l. Sèlman m di nou pridan. Pridan nan baz la. Yo bòs la, m pa konnen non. M pa konnen. Yo, m pa ke ti bagay gratè nan baz la la baz. Nan baz la. Fò ta jere sa wi patwon. Ou konprann? Paske mwen m pa nan kokorat mwen menm. Depi yon nèg kokorat baz la. Bòs la m pa pale de ou men nenpòt nèg la. Kokorat la menn, avè m w ap pale menn? Èske avè m w ap pale? Yow, kòman kokorat la? Se avè m w ap pale menn? Hein menn? Èske avè m w ap pale? Non bòs la, m pa pale avè w. Lè m di kokorat la, m pa refere avè w. M refere m avèk ti grapyay, ti graton mete nan baz la. Ou konprann? Sa vle di ou konnen mwen menm. Dayè ou te pran m nan baz la e pou yon dandi. Se yon nèg ki gen grenn nan bouda frè. So, m di w m pale w deja menn. Yon ti kokorat ki panse l ka bay, li ka bouche men, li ka al pot tripòt bay, epi pou l bay, li ka vin pran pòz vin trayi nèg nan baz la la, m ap pete tèt li, ou konprann? Mwen menm, m pa bezwen konnen. Depi yon nèg fè erè nan baz la, se avè m l ap kwaze. Mwen menm. Mwen menm Biwek, avè m l ap kwaze, oke? Dayè m pa bezwen konnen. Dayè nèg ki fè erè a e li k ap wè l. Ouff! Le 1 juin an wi. Ou anbrase m cheri. Oh mon Dieu! Waw! Depi m pran gou bouch sa baby. M santi tout rivyè ki anndan m M te gentan konnen. debòde. M te gentan konnen depi w te pran nimewo m nan, depi m te mete nimewo m nan sou telefòn ou, w t ap pran bannann ou. Bebe, avanse. Espas sa ou mèt okipe l. Okipe espas sa. Waw. Di m non, kijan w pase jounen w? Ou pran bannann mwen. Sèl avè w m ap panse. Mwen menm tou. Ou fè m bliye kijan m rele. M pa ka manje e m pa ka dòmi. Ou pa jwenn? Mwen jwenn, m pa kapab. Ah, eskize m. Kijan m di non? Tout bagay anfòm? Pa tèlman. M santi kòmsi fò m ta wè avè w detanzantan. M pa konn rezon an. M konn rezon an deja. Se rele w rele m twò fre sou telefòn. Men m pa ka pa rele w non cheri. Ou konnen avè w mwen egziste. M fè yon gwo erè ke m te ba w nimewo. E pou mwen, mwen se pi bèl chwa ke w te fè. Men m ap soufri la. Non, depi w bò kote m, m panse ke tout chagren ap ekate w. Ou menm ki di, talè la lè w ekate m, m pral nan soufrans lan ankò. M ka konprann sa. Men m panse ke kanmenm, n ap aranje sa. Men, ban m di w, ou souvan rankontre avè m nan lari e se pa lakay ou mennen m. Bebe, but mwen m son nèg ki reyèl. Bebe, mwen m son nèg ki reyèl. But m ap di sa jan l ye. Sa fè 2 zan, premye menaj ke m te genyen an, m te al avè l lakay mwen. Nou fè tout paran, tout fanmi mwen, e pa tout, fè paran mwen konèt li, zanmi l konèt li. Epi konsa, vyole konfyans mwen. Lè moun lakay mwen ap mande m pou li, m oblije ap bay manti. Poutan ke l gentan sakrifye kè m. Ebyen se yonn nan rezon tou depi lè sa tou m lage nan lari a, m still ap vire. Ou konprann? Men ou ka wè l fò ta wè sa pran yon ti tan m ta mennen w lakay mwen, pa twò enkyete w paske m gentan eksplike w sitiyasyon an. Ou konprann? E jan ke mwen gade w, mwen gentan imajine tout sa k nan kè w. Ou pap fè m yon bagay konsa. Men m panse ke w ap pran ti pasyans. Trè byento m ap ka pale avè w lakay mwen. Men ou pa ta sipoze pran tout se menm. Paske mwen menm m vrèman pè. M pa ta renmen ou trayi m. M pa ta renmen ou vin tounen yon trayizon pou mwen nan lavi m. Paske m rete sèl, m pa chwazi gen mennaj. Yon sèl kou mwen wè ou antre nan vi mwen san reflechi. Ou pa menm pran tan menm, ou pa menm kite m panse menm. Listen to me babe, but m pa chwazi fi sa e m pa chwazi sa pou fè. M panse ke trè byento sa p ap pran anpil tan. Sa p ap pran anpil tan. Jan ke non w fè grafiti nan kè m nan, e se konsa tou non w ap site nan tout lakou lakay mwen tou, tèlman moun y ap renmen w, y ap akeyi w cheri. Si se te vre. Ou kwè m di. M vrèman pè pou pa trayi m. Non m p ap trayi w baby, ou mèt kwè nan mwen. Paske m pa renmen nan lari, chak tan nan lari, nan lari, m ap rete jwenn avè w, ok. Bon, pou ou menm, m prè pou m chanje tout bagay, ok. Paske souri w vo plis ke lò a dyaman. Mèsi. Bon, depi m bò kote w, m panse tout san tòg bredjenn sipoze ekate. Ou konprann, m oblije etire ti bra a menm. M wè se stil ou, m pa di anyen, m wè se m jwenn ou a stil ou, m pa ka. Non, m renmen konsa. M pa ka retire. Men tande non, m p ap trayi w. Ok. M swete sa. M toujou renmen bèl ti moman pase avè m yo. Wi, men kè m pa vrèman kontan. Cheri, viv san ou menm, pou m te ka di w, se yon cheval yo mare nan yon dezè k pa jwenn dlo pou l bwè e ni manje tou. But, a chak fwa ke m rele w, ou di m men nan kilè w ap vini. Se youn nan bagay ki toujou fè tout kè m ap degringole pou tann ou. Anplis, lè ke m pa wè w, m ap tann pou demen si Dye vle rive. Chak inèdtan k pase, se yon mwa. Men ki kote w fè? Ki kote w achte bèl pawòl sa yo? Oh, chak minit ki pase tou, se semèn, kèlke semèn, e segonn, se kèlke yon sware. E lè w resi rankontre m, m rankontre avè w tou, m te ka di w se yon ane nou pran ansanm, fè 10 minit, 5 minit bò kote nou, se yon ane. Pou mwen menm se yon ane. Tèlman m santi ke ou gentan ranpli tout kote k te kraze yo. Ebyen bòs la, e pa pou sa menm pou ap rale zam. E pale n ap pale. Sa vle di yon bagay pase epi n ap pale sou sa. So, m pa wè pou ki rezon zam nan gentan rale. So, m pa wè pou kisa w rale zam. Non, ou konnen m sansib sou zam mwen. Dayè, m pa gen pwoblèm ansanm avè nou nan baz la. Men sèlman, si yon nèg gen, si yon nèg fè erè, se li k ap wè l. Dayè, ou konnen se nou pou antann nou, menn. Respè, frè m. Ok. Yo, e pa ou k nèg Dina a? Epi tou lage m non men. Se yon kesyon m poze w wi. M pa konn moun sa w ap pale m de li a non. Ou pa konn Dina? Sa w bezwen menm? Pale avè m frè m. Kisa w bezwen? Pale avè m. Dayè ou wè, ou wè, ou wè, Ou kite santi m ba nenpòt moun. Si w ap pale avè m, w ap mande m yon enfòmasyon, w ap mande si m pa konn yon moun, se konsa w ap kenbe m nan lari tankou se yon moun ou konnen, ou gen yon enfòmasyon sou li. Pale avè m, kisa w gen bezwen? Men m poze w kesyon, w sote men. M pa gen dwa sote? Non, m vrèman etone paske m ap pase m pa konnen w brother. Ou met men sou mwen, w ap mande m si pa nèg Dina. Yo, antoulèka brother, nou pa gen anyen pou n diskite nan lari. So, m ap mennen w bay bòs la epi tout bagay ap klè. Kòman w fè ap mennen m bay bòs la? Enben, n ap mennen w bay bòs la. Poukisa w ap mennen m bay bòs la? Enben, fò m konn Dina. Bon wi, m tande pale de Dina. Kisa w bezwen ou menm? Men m bezwen konnen si se pa ou k nèg Dina. Byen si m konnen w avè l. Wi, m se nèg Dina. Kisa w genyen? Yo, enben, brother, sa w wè m gentan fin di w la n fini. Nou pa gen anyen pou n diskite nan lari. Sa k pase? So, n ap mete. Bay ki bòs w ap mennen m nan? M ap mennen w bay bòs mwen! Bòs mwen, bòs mwen! Sa vle di w envestigatè w ye, yo mennen w chache moun ki konn Dina nan lari a? Kèt, pa gen anyen pou m di w bro. Pa gen anyen pou m di w nan lari, nou p ap diskite anyen nan lari. Ou konprann? Antoulèka men yo, n ap rive bay, n ap rive kot bòs la men epi sa k pou planifye a l ap fèt. Ou pa dakò non Kot bòs ou a ye la? Men bòs mwen pa lwen non men yo pi devan an la, e pa fav. Pase, wè baz, pandan w ap pale de Dina sa, mwen menm m bezwen Dina. E sa k fè m pral kot bòs ou a. Pou m konnen kisa k genyen. Yo, nou fin pale. Ann al kot bòs la pou n konn sa n ap fè. Enben oke frè, pa gen danje, pa gen danje, ann al non menn. Ann al non frè, n ap tou ale wi frè. Ou konprann sa m di w la? Yo bòs la, mon nèg mennen vin jwenn ou la.